Ou pa ka chita w ap mache gwòs fanm, mache fè pitit ak plizyè manman, lage timoun sou tè a pou pase mizè. Chak timoun sa yo resevwa yon edikasyon diferan. Chak manman sa yo gon konsepsyon diferan. Vagabon, vagabon. Pa vin kase kouvri, mesye. M vagabon, mwen vagabon. M ka chwazi chanje, m ka deside chanje, men admèt ke w delenkan. Kèlkeswa nèg k ap pran fanm sou madanm ni vagabon ye. Pa gen kesyon o lanmou fanm nan diferan ak lanmou gason mantò. Menm lanmou an li ye mesye. E menm lanmou an li ye. Menm sa w santi a li fanm nan santi. Li menm. Ou tèlman renmen madanm ou, ou wè yon lòt bòbòt w al ladann. Si w te renmen madanm ou konsa, ki kote lanmou te konn fè moun soufri? Lanmou pa fè moun soufri, mesye. Lanmou pa bay soufrans. Lè w renmen yon moun, ou pa mete l an dout. Lè w renmen yon moun, ou pa pran moun sou li. Lè w renmen yon moun, ou pa fè chacha sou li. Lè w renmen yon moun, ou gen tan pou li. Lè w renmen yon moun, se li w bay atansyon. Lè w renmen yon moun, se li kè w dezire. Lè w renmen yon moun, ou pa gen tan pou pale a fanm nan lari. Bann vòlè.